Salut tout fanatik entènèt, tout fanatik Garnel Jeune ki toujou ede m pataje, ki toujou ede m avanse avè paj YouTube Garnel Jeune nan. Jodi a, men vin avè yon bèl videyo pou nou kapab, ou menm zanmi pa m, pou kapab panse, pou met tèt ou dwat enpe, pou di kiyès ki chèf an Ayiti? Èske se Jimmy Cherizien alyas Barbecue ki chèf o ou gen PM facto a ki se Ariel Henry premye minis ki avèk tout minis jistis li t avèk Kitèl kote nèg sa yo te gon konferans de près madi an ansanm avèk DG pnh la ki se Frantz Elvé kote nèg sa yo tap ba chofè yo anpil garanti kote yap gen sekirite pou yo kapab al debake, al pran gaz la nan tèminal Varye a. Touka, nèg yo te fè demach vrèman, anpil demach te fèt pou chofè sa yo kapab desann Varye pou y al kay pran gaz la pou yo distribiye nan ponp yo, anyen menm. Sak fè sa, nèg yo pa wè ke DG pnh la ke se Frantz Elvé pa gon garanti vrèman. Ke sa premye minis Kitèl la te di tou, nèg sa yo pa garanti pou yo. Vrèman nèg yo te mete tèt yo ansanm yo di si te G9 ki ba yo garanti pou yo desann anba, kapab y ap desann avèk yon konfyans. Sa di G9 an fanmi, manyen youn manyen tout, gen plis pouvwa ke pouvwa kowonpi sa yo ki la, ki konplis nan asasinan prezidan. Kiyès pou m kwè? 100% m ap kanpe dèyè Babekyou. M ap kanpe dèyè Babekyou. Bon, ou pral tande konferans de près li, e Jimmy Cherizien alyas Babekyou, pòtpawòl G9, manyen youn, manyen tout, ou pral tande pawòl li. E m ba w garanti, demen si Dye ve, w ap kapab wè machin kòmanse desann nan tèminal Varye a, al pran gaz yo pou yo kapab distribiye yo nan tout tank. W ap wè semèn sa k ap vini an la, p ap gen afè sa yo rele boule kawotchou, p ap gen afè tire yon peta sou machin sa yo. Tout machin pral distribiye gaz yo nòmalman. Sa m garanti w ou menm. Ou kapab fè sa. Sa, se la pou wè kisa Ariel, kisa Ariel garanti la a an Ayiti pou sekirite. Sèlman l ap nome tout zanmi l, y ap fè lajan. Lajan y ap fè sou pòv malere yo, malgre sa, pitit ou pa kay lekòl, w ap pran bal, y ap kidnape moun. Bagay yo tèt chaje. E rapidman nou pase kote nou gen kòmandan, se kòmandan m rele w, kòmandan Izo ki fon bèl travay madi an. E mèkredi a, eskiz mwa. Mèkredi an kote l te t ap kidnape moun, se natirèl, sòlda yo t ap kidnape moun, yo te rantre avè yon machin ki ta prale e nan pati e Leyogàn, kote yo te kidnape machin sa konplè, yo te fè kòmanse fouye moun, yo jwenn yo te gen yon polisye ladan l. Polisye sa ladan l, yo pran polis la, yo rantre avè l anndan, rapidman yo rele jeneral yo, yo rele atis yo. Atis yo a, m ap pale w de Izo. I jeneral, i kòmandan, i atis. Tèt chaje. On nèg konsa gen 3 pouvwa nan men l, ann Ayiti ou pa bezwen anyen. Kote misye te fon chita pale ansanm ak polis la, li t ap bat lestomak li, li wè, li di li wè polis la se pa menm polis vòlè, kowonpi, e trayizan menm jan avè l ap libere misye. E vrèman li libere misye, bagay pnh la p ap fè, bagay Ariel Henry p ap fè, misye te ba l 50 mil goud. Sa nou di 10 000 dola an ayisyen. Li ba l 50 mil goud, li fè misye ay wè fanmi li e panti Okay, ke misye te gen pou l ale, madanm ni ke gen te fon aksidan, pye l kase, se sa l t ap di nan videyo a, ou menm w a pral viv videyo a, w pral tande tout sa li t ap di kòmandan jeneral atis peyi a. Atis peyi a, kote Izo lage yon gwo videyo, kote nou fin distribye zam, kounye a nou chwazi pou nou pran nan men l. Sa p ap fèt. Nou te ba li, nou ba li nèt. Se sa l di nan videyo e tout sa l di a se verite. Se paske nou menm nou ti sousou ki fè nou pa konprann videyo a. Nou fè tankou nou pa konprann, men gen anpil moun ki konprann videyo a kisa sa vle di. Epi kote l t ap pale tou, e li p ap osi fasil pou nou dezame nèg sa yo. Wè aktyèlman la, tout moun kont, tout moun kont Babekyou. Sa fò yo kont Babekyou paske i pa vle wè pouvwa kowonpi sa. I pa vle wè pouvwa kowonpi sa. li pa vle wè l, tout moun ap kont li. Nan pouvwa, yo ta wè aktyèlman la, si yo vle tiye misye, aswè a menm y ap tiye l. Men, al gade pou wè, nèg k ap kidnape moun yo, tout moun renmen yo. Pase kidnape se yon blag li ye an Ayiti. Al gade pou wè. Paske misye Babekyou pa vle wè Ariel Henry nan pouvwa paske misye konplis nan asasina prezidan, si yo jwenn tiye misye jodi a menm, y ap tiye l. Men Izo k ap kidnape moun, nou gen Lanmò 100 jou k ap ki gen 17 misyonè nan men l, anojou yo poko janm pale de sa yo, nèg sa yo tèt a yo glase. Men depi an Ayiti ou kont pouvwa, ou menm y ap egzekite w. Depi w wè nèg la pa ka kraze lajan, fè pòv malere rann 100 pa bokit pou pot lajan ba yo lavil, y ap fin avè w. Men ou menm k ap kidnape moun nan Ayiti, se meyè moun ou ye pou yo. Rete on ti cha, rale ti chèz ou chita, gade videyo a. Ou menm zanmi pa m, pa bliye pataje l, kòmanse abòne l pou ka fè kè m kontan. W a pral viv videyo kote kòmandan, kote chèf G9 la ap bay konferans de près li, li libere gaz la pandan ata le 18 novanm. An nou rete gade pou wè. Depi aprè midi a pou gaz la sòti san kè sote. 2, Apati jodi a, kamyon sitèn yo dwe vin ravitaye san kè sote, jodi an menm. 3, Chofè transpò yo mèt reprann travay jodi a menm. 4, Tout ponp yo dwe louvri ansanm depi aprè midi an pou vann gaz la ak pri li te ye anvan an. Lopital. 5, Lopital, biznis, lekòl, inivèsite, anbasad yo dwe jwenn gaz achte nan ponp yo san pwoblèm depi aprè midi an. 6, Tout enstitisyon leta ak prive ka louvri pòt yo san pwoblèm apati jodi a pou kontinye travay ak koumanse reflechi sou dat 18 novanm lan. 7, Lavi dwe retounen swadizan nòmal jan sa te ye anvan pandan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout ap raple ke Lavi chak moun konte nan peyi a. 8, Kidnaping, vyòl, vòl, asasinay dwe sispann. 9, Cha blende yo dwe fè bak al nan baz yo imedyatman, sispann tire sou katye popilè yo, kanpe sou pèsekisyon politik la. Lapolis dwe pito jwe wòl li nan lari a, nan bay sekirite toupatou pou kidnapè ak kadejakè pa itilize zam pou tire nan tout zòn kamyon sitèn yo ap vin pran gaz yo. N ap fini pou n raple, semèn refleksyon sa a ki gen rapò ak dat 18 novanm lan pral pèmèt nou jwenn opinyon 10 depatman ak dyaspora a klèman sou demisyon PM defakto Ariel Henry san kondisyon. Trèv refleksyon sa a se pou pwouve bon fwa nou, santiman lanmou pou frè ak sè nou yo nan peyi Dayiti. Nou toujou di sosyete a ke se nou, fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn, manyen tout, k ap bloke peyi a. Jodi a, nou se yon fòs, nou pwouve li. Tout moun wè fòs nou. Nou tout wè Ariel Henry pa ka dirije peyi a k ap depafini. Kòm se fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, kèk moun di ki bloke peyi a pou l pa mache e k ap kraze li, nou pran desizyon lage l pou l mache. Trèv refleksyon sa a pou moun sa yo wè si se vre sa yo panse de nou an. Nou la, n ap pran nòt pou Ariel Henry, pandan n ap mande ak tout aktè politik, sektè prive e sitou ak laprès pou yo pran responsablite yo. Paske si Ariel Henry pa demisyone, menm pwoblèm yo kontinye, n ap leve trèv la e se pral dènye manch batay kont li an. Lè sa a, pèsonn p ap ka repwoche nou anyen ankò. Batay politik ame fèt nan tout peyi, nan mond lan, pou defann dwa w. Tousen te kòmanse l. Desalin kontinye ak Petyon, Kristòf, Kapwa ak lòt yo. E se gras ak sa, Ayiti egziste fizikman. Donk, n ap kontinye chèche liberasyon mantal la. Lòt Ayiti a, lòt Ayiti a ou lanmò. Viv fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, viv Ayiti! Jimmy Cherizier, pòtpawòl fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout.